Si m konn kiyès ou ye. Ban m papa m, ki li menm. Bon papa w. Depi sa la ou te wè. Tout jan te wè nonm sa vin la. Granmoun nan nou separe, li vann wout pa l, m fè wout pa m, m pa konn sa. Ni misye, sanble se konpwomis nou koule. Men, non, non, zanmi m. Ou konn kiyès mwen ye? Èske ou ka pale m kiyès mwen ye? Non, mwen pa bezwen konn kiyès ou ye. Tou senpleman m t avè w, nou t ap pale. Se zanmi m li ye, se zanmi m li ye. W ap ban mwen wi. Se zanmi m li ye epi. W ap ban mwen wi. E kòman m pral ba ou l la? Papa w pou lakay ou li a. Yo kite w Ayiti, ou vini jis Ayiti, w a misye vini pou vin fè konpwomis avè l? Non, m pa konn misye menm. Ou pa konn misye pou w ta pale avè l? Non. Sa w vle m fè? Ou vle m disparèt nou toule de? Monchè, ou pa ka disparèt nou toule de paske rezon. Papa w se papa w. Non, men mwen m pa bezwen tande, m pa bezwen konn ki moun ou ye, men tou senpleman ou kenbe kou m, m lache w, men m pa bezwen konn ki moun ou ye, m ta papa w, nou te nan wout. Bon, bon, 3 jou pou ban m. Nan men, paske w a sonje m te janm avè w, w avè m. Ou al lakay mwen, si w konnen e lakay mwen ye, ou al fouye lakay mwen pou wè si. M pa bezwen konnen ni kote w rete, w pa bezwen di m kote w ye. E lè m ap rive sou ou a, se mwen k ap rive. Pale. Ou tande? Ah monchè, m pantan men m pa sezi, mwen m pa nèg ki sezi konsa, ou konprann? Epi tou frè m, misye wè kenbe kolèt mwen an, li ka panse yon timoun li kenbe la. Ah radòtè bon pap fè anyen. Ah e sa w di? Ay misye ap pran pòz dyab li ap bay mistik li mèt la, mwen menm m pa vle depase l, men pi devan l ap wè l wi. Ah ou pa fè. Ah ok. Mwen papa, mwen sa w ap fè menm? Kote w ap lage w? Mwen fè la. Men mwen m ale papa. Dakò. W ap pran nouvèl tande menn. Wi. Ou tande menn, ou gen pou pran nouvèl kiyès ki Koukayèf la. Sa w ap pale pou kò konsa? Oh, kòman w ye? Ou konnen nou la n poze, n mache depi maten, m dekouraje, solèy la cho. Sa k regle menm m pa janm tande w san zen an. Nou la n poze n ap swiv, mwen k pa janm tande w m pa janm wè w. Mwen k pa tande w, menm mesaj ou pa janm kite pou mwen. Mwen pa san menm kòman w ye. M pa pi mal non. Kòman mennaj ou ye menm? Mennaj mwen trè byen. Ah ou gen mennaj ou? Oh, kòman m ta fè pa genyen an? Mechan. Mezanmi depi maten map mache mezanmi m tèlman mache m sou. Map chache travay m pa ka jwenn travay depi maten m nan yon lari. Jis kilè bagay ap chanje pou mwen? Lavi. Ou mechant Mike. Ah ou gen mennaj vre? Kòman m mechan? Pou m te rete konsa san mennaj? Bon m pa di sa non. Pale m de vrè mennaj ou. Ah Mike kounya la rizib mwen ap fè. Bonswa mesye dam. Bonswa madam. Kòman w dezole konsa? Fason m sa, fason m sa. Aprè kòman w ye menm? Wi mwen avèk Jezi. Ou te bezwen m? Wi. Oh, se pa mato kap vin la. Ti monchè, sa w di la? Yeah, n ap pale vre. E pa mato jodi a m gen jodi a nou kontre tande gason. Konbyen jou w gen deyò? Papa, poukisa w kòlte m nan lari a? Konbyen jou w gen deyò mato? Men poukisa nan lari a lè w kòlte m? Ou konnen se nou de sèl la k lakay la mato. Bon ou konnen ka gen moun la. Ann ale papa, n ap pale lakay. Ou pati ou di m a minwi w ap vini men jodi a fè 3 jou w gen deyò mato. Mwen men ann pale lakay papa e ou konnen e pa fwèt an paske si m ap eksplike w sa, sa ap pran pil tan nan lari a, m pa wè pou ki rezon w kòlte m nan lari a. Mato ou ka fè m fou, ou ka fè m fou, m ka frape w pou granmesi mato. Mache, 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 m pral kontre avè w lakay. Depi maten m nan lari, m ap chèche travay, m pa janm jwenn travay. Men si toutfwa nou gen bezwen yon moun pou travay, nenpòt travay, nenpòt sa l ye a, m disponib pou m fè paske m nan nesesite travay. Kisa yo di nou ye? Bon, sa ka rive, se yon moun menm jan avèk mwen ou ye, ou te ka nan sitiyasyon m ye an tou. M pa t ap janm nan eta w, jan m wè w ye la, m pa t ap janm nan sitiyasyon w. Kòman w pa di sa? Ou wè eta fi a? Non, ou gen dwa pa gen travay. Oubyen ou gen dwa sou kont paran w epi menm gen dwa an nesesite. Non. Si w wè moun nan ap chèche travay, se paske l pa vle al nan sak sal, li te gen dwa al fè menm jan avè w seri de medam ap fè. Pa. Si l ap chache travay, li bezwen travay, li pral nan minisipalite. Men se pa kote nou pou l vini, li pa wè n ap ofri moun travay. Non, non, bon. Anben, chache lòt kote, nou p ap bay moun djòb la. Se pa djòb n ap ofri moun la. Non, fò m pale avè l, ou rekonèt fi a? M pa rekonèt li, men li te ka fanmi mwen, li te ka fanmi ou, Mike. Fanmi m, m pa gen ras, m pa gen moun sa non. Ou pa manke pa vin pretansyez, Mike. Antouka, nou sa m pa rete nou m ale. M pa gen tan pou m pèdi. Ale, poukisa w ale la? Ah, men fò n ta pale wi, Mike. Ou ka ede m, mesye, silvouplè? M wè w byen saj wi. M pa dekouraje w sou wout ou non, madam. Men pi ba la, w ap jwenn yon baryè wouj anba la. M kwè yo ka bezwen moun la paske anba gen yon negòs. So, parèt ladan l mande travay, m pa ka fè anyen pou ou, mwen m pa gen travay. Ebyen ok mèsi. M pral eseye kanmenm men m konn Bondye pi fò l ap fè m reyisi kanmenm. Ebyen ok Da, kouraj, pa dekouraje non. Dakò mèsi. Ok. Mesye, gade yon bèl jenn fanm pòtan konsa. Nan lari a l vrèman dezole. Li pa gen mari do. Ap tcheke travay. Adje, kè m fè m mal pou li. Bonswa mesye. Bonswa madam. Silvouplè, yon konpayi yo di pi ba la, yo voye m chèche yon travay. M pa konn si m prèske rive, si toutfwa m pa kite l dèyè tou. Non, pa kite l dèyè non, li pi ba la, m te ka ale ansanm avè w men m pap ka pa posib paske m apèn sot travay la, m fatige. Silvouplè, ou kapab ale avè m, ou ka montre m li, paske m pa konn kote an. Non, m pap kapab non, paske m tèlman fatige la, m sot travay, m poko rive lakay mwen. Wè, w ap ale konsa. Wè, nan koub ou wè ki fèt konsa a, ou mèt antre ladan, aprè sa w ap wè kote baryè a make a, nimewo 68. Nimewo 68? Wi, w ap wè baryè a. Men, m pap, m ap ba ou nimewo m si toutfwa ou pa jwenn li, epi w ap rele m, dakò? Wi, ok, mèsi, mèsi. Ay nimewo. Mèsi. W a rele m sou ou, tande? Wi, mèsi. Dakò. Ebyen, ok, yon lòt fwa. Ok, pa gen pwoblèm non. Ok, m ap rele w. Sa pa mal non Senyè. M fatige m pa ka al ansanm avèl. Sa pa mal men li gen bagay nan menl wi. M ap vin pou bon nimewo m fò w rele. Netwaye soulye nou mezanmi. M ta fon ti kanpe la, lè lig sa lage m ta fon ti kanpe. Fon ti kanpe la. Netwaye soulye nou, netwaye soulye nou. Netwaye soulye nou, netwaye soulye nou. M poko fè yon kout dòd maten non. Netwaye soulye nou, netwaye soulye nou, netwaye soulye nou. Netwaye soulye nou, netwaye soulye nou. Pye m fin blanch, fò m ta netwaye pye m anvan m rantre lakay mwen. Madam, netwaye soulye w. Bonswa, mesye. Bonswa, netwaye soulye w, madam. Konbyen kòb netwaye? Quiniento. Si w gen plis tou. Bondye va beni w. Ya, dakò. Klin mwen, ou m ka tounen ankò? Non, m ap fè l byen, madam. M ap fè l byen. Chak jou m pase la. Pa gen pwoblèm non. Demen si Dye vle m ap jwenn ou la tou. Wi, m la wi. Mwen prèske chak jou. Men m plis la lè gen legliz. Ah, pou ka jwenn plis moun. Ya. Lè moun pase. Ak ti dlo sa, po w clean wi. Sa pa gen pwoblèm. Ou konnen depi m maten m nan lari m ap mache, pye m pran pousyè. M te vle netwaye avan m rive. Ou netwaye byen vre wi. Sa w ap fè, fò w fè l ak tout kè w. M ap mennen moun pou ou paske m. Dakò, pa gen pwoblèm madanm, mèsi. M kout tou wi, m kout tou. Dakò. Ebyen dakò, m gen de seri sandal lakay la k chire, m ap pote w ba yo pou mwen. Dakò. Mèsi wi. Mèsi, e monnen an, pa gen pwoblèm. Dja ou mèt kenbe rès la, pa gen pwoblèm. Oh, mèsi cheri, mèsi ti madanm. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Oh, e bon moun sou latè, si chak moun, si m jwenn 10 moun konsa jounen an bèl. M di l ki nyen dwe ban m 1000 goud, jounen an fèt. Men yon soup men madanm nan fè. Ouh, netwaye soulye nou mezanmi, netwaye soulye. Kilè nèg sa pou lage jezi? Fè ti lajan. M pa soti vin netwaye soulye. Petèt m voye mesaj pran dlo a la e pa di m. Oh. Sa m te bezwen w.